M ap salye w. Kisa m ap salye a? Kisa m ap salye a? M gen de sèl pitit fi pou de vakabon vin sot kote pou yo sòti pou yo fin avèk medam yo ban mwen? Hein? Di m non. Anasèl gentan vini li pote yon vant ban mwen kounya Chèlin vini pou l pote yon vant ban mwen ankò. Kisa l ye la? Men manman l pa vakabon, ou pa konn moun nou pa sipoze ap lapide. Tout vakabon, tout se tout jenn gason se vakabon yo ye. Se yon vant yo bezwen ba ou. Se yon vant li bezwen ba ou. Hein? Ou pa wont ou pa fin lekòl hein m mete w lekòl papa w mouri li kite w depi sou 1 an nan men m kounya la pral dèyè vagabon sa Anasèl gentan pote yon vant bon mwen pou ta pran pèn pou mwen kisa map fè de pitit fi sa yo. Al lakay ou. Oh, gadon bèl ti gason. Bon, m rive sou li m al pale avè l pou mwen. Bonswa. Bonswa. Wi, sa chita nan solèy la. Si w te konn pwoblèm mwen, e pa sa w t ap mande. Ah, ou ka esplike m. Ann sot nan solèy la. Ou chita nan yon solèy konsa, m santi w gen yon pwoblèm. Kisa w genyen? Si w te konn pwoblèm mwen, e pa kesyon sa w t ap mande m non. Ebyen ann pale. Wi, n ap pale wi. Wi, pou m kòmanse ki non? Kòman w rele? M pa tèlman bay nenpòt moun non m non. Bon premye jou ou wè m mande m non. Kèt, jan m wè w chita la m wè w sanble yon moun ki gen pwoblèm. M ka jis mande w non w, m pa kwè sa ap deranje w pou sa. Jan m ye la m pa santi m ta ka pale, m ka pale a moun. Ah, vini. Ou chita nan solèy konsa m wè w kanpe, m wè w chita w ap panse, ou sanble yon moun ki lwen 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 lwen. Pwoblèm cheri, pwoblèm m gen. Enben, di m ki pwoblèm ou gen. Ou kòmanse ban m li, silteplè. Bon m di w yon bagay, yon bagay trè senp m ap di w. E jounalis ou ye? Tande, m te mèt pa jounalis. Fè di m se jounalis ou ye. Yon jou pou aprann konnen men yon jou pou m aprann konnen w. M wè w chita nan solèy la, ou vrèman lwen tankou moun, tankou yon bagay sot rive w ap panse a sa. Ou ka jis eksplike m. M pa kwè sa yon pwoblèm pou mwen. Wi, ou ka wè cheri, ou ka wè li pa yon pwoblèm pou ou, pandan pou mwen yon pwoblèm li ye. Ok, ban m li, silteplè. Please. Ou prale ou pa banm non an vre? Ah ou fèm twòp presyon e Smith. Smith, m ka akonpanye w? Non, non mèsi, mèsi anpil. Oh, sista. Oh, kòman w ye? Kòman w ye? M anfòm. E ou menm? Vin chita non. M pran nouvèl yo wi. Ki nouvèl li ye la? Sè w la, etan m te pase lakay ou, sè w la t ap esplike m ke ou te mennen yon bèl ti gason lakay ou. Mwen fè konesans sa, manman? Pa di m se Smith, non. E li menm wi, men pwoblèm, pwoblèm pitit. Sa k pase konsa menm? Mezanmi, manman m manke esploze nan men m. Sa pa di anyen. M fin pran tout kalite imilyasyon sa yo. Devine w kisa m al pantan menm jou an ankò. Kwa? Pandan manman m fin pale ansanm avè m, epi m ap fè yon ti sòti, paske li fin pale avè m, m santi m anjandre. M pral pran yon ti van deyò kòmsi pou m ka rilaks mwen. Pandan m ap desann eskalye a, lè m pantan, lè m gade anba, li poko menm kite devan lakay la non, m gentan jwenn Smith ap pale avèk yon lòt fi. E manman m menm m tande l di m konsa, oh li pral, l ap kite kay la poutèt Smith. M pa konn sa m pral fè pitit. Oh! Non. Men, ou pa rekonèt fi an? M pa rekonèt tifi an non, m pa rekonèt li. M panse Smith kòmsi li manke respè pou mwen tou paske si m fin pran tout imilyasyon sa a, kwak sa m toujou rete motive ansanm avè l, epi l poko menm kite lakay la menm, anba lakay la menm, anba lakay la, lè li fin desann eskalye a m jwenn li kanpe ap pale. Imajine w si se te manman m ki te wè l t ap pale, imajine w kisa k t ap pase menm. Enben nan ka sa a kisa w chwazi fè menm? Bon m pa konnen, m renmen l, m pa konnen. Sa w deside fè menm? Men m renmen l, m pa ka kite l, m renmen l. M vin kòmsi m vin ap soufri yon fason. M poko janm rankontre ansanm avè l depi lè m pale ansanm avè l la pou m mande l kiyès. Oh, ok. Solisyon an se jwenn avè l, pou pale ansanm avè l, pou konn fi sa, kisa fi sa ye, ou te konprann? Ebyen ok, m ap fè sa. Paske medam yo jan frivòl deyò a, depi yo wè yon bo ti gason ap mache, yo toujou prèt pou yo ta abòde l, ale wè ka pa anyen pou fi an, e fi a k ap chèche dèske l te jwenn, dèske manman w te fè l malonèt lan, li te ka tris, fi a menm wè l tris, e wout la rive sou li. Ou ka wè l pa nan anyen ansanm avè l. Solisyon an se chèche jwenn ansanm avè l, pale ansanm avè l. Ebyen ok, m ap fè sa. Wouch. Apa sa, pa m pa t janm wè w menm. Pitit, ou konnen, gen yon matant mwen ki te vini, ki te Ozetazini, li vini. Kounye a, li t ap mande pou mwen. Depi semèn pase li te vini, li t ap plede mande pou mwen. Kounye a, m te oblije al fè yon semèn ansanm avè l. Sa fè ou pa t janm wè m. M panse e poutèt ou te di m pa al kot Smith nan. Nenpòt 2 mwa, m pa janm wè w. Oh, non, ma chérie, kèl enpòtans. Non, m te ka chwazi pa t, m pa t vle w pale ansanm avè l, men m pa ka fè chwa pou ou, e zanmi m ou ye. A vle di, mwen menm m te ka pa t renmen l pou ou, men si se li w vle, fòk mwen oblije asepte l. Antoulèka, si m te koute w lè w te di m pa t ale a, m pa t ap janm nan soufrans sa kounye a. Pa di sa, ok, pa di sa. Pa poutèt ou wè l mete fò sa pou w ta ap di sa. Men l fè m mal, li fè m mal. Wi, kenenpòt moun l ap toujou fè moun nan mal, men pa kouri di sa konsa. Solisyon, ann chèche jwenn ansanm avè l. Kounye a, kisa? Anba la m t ap rive. Mwen pral kot yon moun, sa w fè w ap tounen ansanm avè m, kòm m wè w chita la w byen tris. M chita la, m pa fè anyen. Ban m fè yon vire aprè sa m a retounen lakay la. Ann ale. Dakò. Ok. Ou bèl wi, antouka. Ou menm tou, mèsi. Gade blòdè m nan. Sa k cho, se ke. Wi, se ke, si w pa konn sa k rive m, men ou wè ti fanm m te pale w la, ti fanm grimèl la. Anhan, ti wouj la. Oh, tout bagay tonbe, tout bagay tèt frèt, piti. E vre. M bon sou fanm nan, tout bagay, fanm nan, apre sa, kèl ti tan pase bagay kounya fanm nan vin prezante m kay manman tout bagay, manman ap fè fo kè menn. Shit, enben sa k gen menn? Yo, eseye met may nan manmzèl pou wè pou kisa w ap fè menn. Epi, sa k pi bèl la, ti fanm nan gon ti frè k frekan menn. Ou wè ti frè sa fò m frape l menm. Ah yo blòdè m pap baw manti. On frè pa ka fè w pa pran fi tande menn. E may paw ki pou de mete sou pou mete sou fanm nan pi fò. Pero mal pase piti kounya manman blom, manman ap fè fò kè l pa vle bagay. M deplase menn. On manman pa ka fè w pa pran fi menn. M rive m salye manmi an, manmi an pa vle salye m, lap di m vakabon tout bagay. Kisa w konnen manman pral di? Manman an pral di konsa, ah fòk misye ta marye avèk ou, fòk ou ta konn ki de jan de moun ou ye. Li bagay moun legliz. Bagay moun legliz. Enben kounye a ou menm kisa k vin pase? E may paw la k pi fò nan tèt ou. E may paw la ou mete. Ou konprann sa m vle di w la? Non ou konnen blòdè nou ye, n ap jere sa. M dakò sa, fòk ou ta fè sa men. Men kisa k gen menn? Fòk fè tout mwayen posib pou te kapab jwenn manzèl jodi a pou konn kisa w ap fè. M dakò ke e m swete manman pral mande w maryaj menn. Wi, pero M pa pè, m pa pè pou sa, se pou maryaj sa k vini an m ap pran l, ou konnen m renmen fi a tout bagay. Alèz, m dakò sa. Sa k pi fre a, pandan m desann bagay, ou konnen m tris bagay, on lòt ti fanm vin kwaze m, ap fè m on bann kesyon. M obsève l men ou konnen je m sou fanm nan. Kisa w ap fè menm? Ou wè m gen je pou on sèl fanm, e fanm sa. Èske pou wouj la ou gen je sèlman? Wi, l rele Winchè yo piti. Ay, kisa w ap fè menn? Fòk ou ta pap. Ban mwen. M ap goumen, m ap goumen pou lanmò. Zanmi m, Li di konsa, jan m wè la, genlè lòt semèn m ap oblije kòmanse prepare m pou al lekòl la. Kounya m wè manman m vin ouvè yon sijè ke l ap kite kay la. M sanlè kite lekòl la tou. Bon, pa fè sa cheri. Se pa fòt mwen kòmsi m pa konn ki bò nan ki zòn li pral rete kòmsi si m ta twò pre lekòl la. Manmi, ban m di w, ou konnen nou de pitit fi a gen, sitou sè w la gentan ansent deja, l ap toujou kreye yon fason, a vle di ke pou l ka, ou konprann, pou l evite, ou konnen papa nou mouri deja, e sèl li menm k ap redwi, e l travay di pou nou. Pou l ap toujou bezwen pou nou soti, men sitou sè w la gentan ansent, pa menm konn pou ki moun li ansent lan. L ap toujou fè jalouzi, p ap aksepte ke nenpòt moun ou mennen ba li, p ap aksepte avè w, ou konprann? Fòk ou ka eseye konprann li. Kounye a, sa w konnen, ou pa konnen nou pral fè. M ap fin pale la, apre sa m pral ede w pou konvenk manmi w si manmi w te ka aksepte sa. Woy! M pa, petèt posib m pa fin kwè pou manman m gentan chache kay la wi. Men si se nou de a k al konvenk li, pa si li te ka konprann. Nou gentan chache kay la, l peye tout bagay. Ou konn granmoun ayisyen yo konsa yo, yo toujou di w y ap pale w a manti pou pran presyon l ap ba ou pou ka pou w kite. M pa kwè sa e presyon. Sa e paske. Bonswa. Bonswa. Silvouplè, ou ka di m avan yè sa m te wè a. Kisa w te wè, cheri? Ti dam m te wè w t ap pale ansanm avè l anba lakay la. Ou ka ban m yon ti esplikasyon de sa? A cheri, ou wè sa w te wè a e pa sa w panse a. Pandan m te desann bagay la, e ti pwoblèm ki te vin rive lakay la, ou konprann? Kounye a, tifi a vin parèt, li t ap mande m non bagay. Si w te wè byen, jan w te di m. Pa okipe l tande, pa okipe l. Gason e konsa yo ye. Ale wè e fanm li, kouman fè t ap souri pou l te wè w t ap soti kay chè. E ou menm, bon m di w yon bagay. Ki jan w fè soumoun konsa? Epi tou, gade, wè w mennen w lakay li, fò ou gon w jan w dwe abiye. Tankou bagay sa yo, se pa bagay pou w ap mete sou ou antanke. Pa bliye manman n se moun legliz li ye. Bon, si manman n ap pase la pi wo, jan w abiye a la kòmsi. Epi, ou konn sa k fè m mal la? M sot pran yon ekip imilyasyon, m pran joure m, desepsyon. Sòti m ap sòti anba, m voye je m anba, m jwenn y ap pale ansanm avèk mwen. M pa dous timoun sa w pa se ou pa t sipoze fè kòmantè. Franchman, wè si m te tande w, m pa t ap janm E pa mwen menm nan. Tann, m ap rive sou ou kounya cheri. E ou menm? E rayisab w ap fè la? Paske e pa ou menm te rele a. Paske m pa vle zanmi m nan tonbe nan nenpòt kote. Eskize, eskize, wè misye, se son bon zanmi m ye pou mwen. E pa menm nou menm nan, ou t ap janm pale yon bon bagay. M dakò se menm nan ou menm. Sa pa bon, an, sa Men, lè w vin gade, misye yon nèg serye, gade yon bon ti jèn jan konsa, byen abiye, byen blòdè konsa, pou nou vin ap pale misye mal. Wi, alèz cheri. Ah bon? Alèz, paske misye, gade, kòman pantalon nèg la ye la ankò, gade, ti pantalon byen sou tèt mouda l, byen nòmal, epi epi, eskize m, eskize m, e pa ou menm ki te vin pale avè m nan, e Wincheyou ki te vin pale avè m. Mèsi. Cheyou, Shirley, a vle di, nou se marasa. Dakò, Nou leve ansanm, nou tèmine edikasyon nou ansanm, nou nan menm fakilte. A vle di, si w fè l yon bagay, ou fè m li. Se menm Shirley yo, se menm Shirley yo. E ban m di w, Cheyou te vin la, l pa t vin sou diskisyon cheri. Ou konprann? Paske si l te vin sou diskisyon, m swete ke fòk mwen ta pale yon jan avèk zanmi m nan, paske se yon bon zanmi m ye pou mwen depi lontan nou konsa cheri, m p ap ba w manti. Bon, ou t ap toujou defann li nan tout sans. Shirley pa vin sou diskisyon non, li jis ap defann li. Epi tou w ap pale anpil cheri, ou pa vin pou di m yon bagay, tou di m. M te gentan di w sa m t ap di w lan deja, e ou menm m ap tann esplikasyon pa w la. Ah cheri, ou wè, m ta renmen mande w eskiz, anpil eskiz pou sa k te rive a. Epi fò w konprann mwen, ou mennen m lakay ou, pa vre? Tan, kounye a fanm ou maltrete m tout bagay, epi w gon ti frè k frekan tout bagay. Ou wè si e pa pou tout anpil respè m gen pou ou, m t ap frape misye di. M pa kache di w sa. Bòdè, ou konn sa k genyen? Yon frè pa ka fò pa pou yon fi. Tande. Kèlseswa fi l te ye a, depi w wè frè a chwazi l ap ba w pwoblèm pou fi a, e may pa w la k pi fò. E debouye w pou w si w te ka pran fanm nan. Ou tande sa m vle di w la? Epi cheri, ou wè sa w te wè a e pa sa w panse a. M te jis ap pale a tifi a. Pero si sa te deranje w, m ta renmen w padone m pou sa. Èske w ap ka padone m? An, e pou fanm sa Smith pat vle renmen avèm nan. Bon m tounen m al esplike Fabiana sa paske e Fabienne ki ka fèm jwenn yon solisyon nan pwoblèm mwen. Dakò cheri. Ann ale gode. Dakò, nou rive. Shit, mesye. Si m konnen m te al ansanm avèk fi a. M te bezwen bagay achte. M de twal dèyè l. Sa m fè la? Non, ban m rele l. Oh oh, ou menm la w al rele la a? Ak gen la lepi. Wè m tounen kote w la la ankò. M tèlman dekontwole la, ou pa wè jan m ap vini tou dekouraje. A gen la. On bagay ki sot pase m la, ou konnen e ou menm ki bon zanmi m, e ou baz mwen, kolòn mwen, sè m, ou tout bagay, m te kapab di on fanmi ou ye pou mwen. Mwen menm, m panse on bagay, m panse on ti bagay pou mwen la. Ou poko pran anyen depi maten? Anyen. Men mwen menm la m te gen pou m al pran yon bagay nan men moun nan. Ah, talè m al nan yon bagay pou ou. Ann pale sa k pi enpòtan. Mwen pa sot kote m nan, yon ti gason mwen renmen. Mwen renmen anpil. Mwen wè l mwen renmen l. Epi, nou te kòmanse pale, epi m di l mwen renmen l. Mwen te avwe l tout bagay. Ou konprann. Kounya la, m te kwè talè a, lè m sot kote w la, m ap pase anwo a. Lè m gade m wè la, yon ti demwazèl li ap anbrase bo. M tèlman sezi, m tèlman dekontwole. Ou wè jan figi m ale? M pa konn sa pou m fè. Pou yon ti gason ou renmen l, epi tou ou wè l ap anbrase yon ti fi. Men, ban m di w yon bagay. Ou sanble ou pa fè pati de Fabiana ankò. Wi m fè pati. Bon e kote w m vin la m konnen w ap jere tout bagay. Non, jan m ap pale m yon ti gason, ou yon gason ou renmen l sa w ap fè. Depi w te fin rive sou li ou di l sa pou sa. Met fanm nan fanm ou pou gen nèg la. Kòman m ap fè sa? Kòman w ap fè sa? Ou konnen m pa konnen. Ou mèt lage sa nan men m. Lage l nan men w? W ap montre m fi an, w ap montre m nèg la tou. Ok? Ban m di w bagay, ou mèt poze w. Ou wè fi sa? Si l pa vle kite nèg la pa ougan, n ap pran l pa ba l, ok?